Salut mesye dam e byenvini nan show nou an ki se Konpa tou. E jodi a nan emisyon sa nou pral gen avèk nou yon envite trè espesyal ki se Montalais Pierre ki se CEO youn nan pi gwo radyo ayisyen ki gen nan Brezil. Salut Montalais, ça va? Bon, nou salye tout telespektatè, telespektatris show sa ki se Contacto. Se yon plezi pou nou kapab nan show sa jounen jodi a. Pale n de ou, kiyès ou ye e kijan w fè rive an tèt yon si gran radyo konsa nan peyi Brezil? Nou sòti Gantye, nan yon vil Kwadèboukè, awondisman nou, Pòtoprens. Donk, nou travay deja nan medya a 10 an. Donk, nou gen anpil lòt medya Ayiti ki rekonèt nou kòm jounalis. Fòk mwen ta rezime biyografi m pou tout bagay ke m konnen e sa ke m antreprann deja. E kòm ou di m pale enpe de mwen, ane a t ap twò piti, jis pou m ta pale w kòman mwen rive nan tèt radyo a jounen jodi a. Men, an gwo, fò m di w sensèman, nou te pase nan yon radyo AM nan Ekwatè, apre nou te pase 5 an Ekwatè. Ide radyo GHP jounen jodi a, se yon ide k ap brase lontan depi ke nou kite Ayiti. Nou vin jwenn avèk yon sitwayen ayisyen, byen onèt, ki rele James Marius, ki te gen GHP ke l te kreye nan Cuiabá, Mato Grosso do Sul. Epi, mwen menm te gen Moneywood isi an, ki te sou band FM tou, ki t ap frape, men ki pa t ko gen yon biwo, jan w wè estidyo sa la, ki pa t ko gen yon estidyo, men ki t ap anndan kay mwen bouyi. Aprè ke nou vin wè se nesesè pou nou kapab reyini tout radyo sa a, e tout tèt pansant sa yo, nou di nou sot Ayiti nan ti pa, nou rive aletranje toujou nou nan ti pa. Ann eseye gen yon sèl bagay, yon fason pou nou fè popilasyon an viv afè nou, byen viv. Tèt ansanm, m panse se youn nan bagay ki manke nou anpil e se sa ke nou fè la. M panse sa se yon gwo egzanp pou moun k ap gade show a oubyen pou moun ki konnen nou tou. Ou t ap pale nou de Moneywood, Moneywood. Èske Moneywood toujou an fonksyon? Kisa ki pase ak Moneywood kounye a? E Moneywood li menm, kòm li te radyo Moneywood, vu ke nou vin gen James, nou reyini avèk tout mesye yo, nou moute komite egzekitif radyo a ki te gen 11 moun, ki gen 1 an depi l stabli nan isit nan São Paulo. Pou Moneywood li menm, nou di non sa a twò bèl, e se yon non tou ki gen nonm ladan l, ki se Montalè, Moneywood. Nou di bon, avèk non sa a, n ap kreye yon estidyo ki se Studio Moneywood aktyèlman la k ap bay anpil sèvis nan São Paulo, e nou gen menm moun Santa Catarina, nou gen moun Chapecó, nou gen moun nan tout kat kwen peyi a k ap mande nou pou nou vin filme maryaj pou yo, gen ki bezwen filme yon ti bout videyo, nou gen des artistes ayisyen tou ki bezwen sòti videyo clips ki antre an kontak avè nou, jis pou nou kapab al filme. Moneywood se yon estidyo ki gen anpil ekipman e ki gen pwofesyonèl tou anndan l k ap travay. M panse pou jiskaprezan, nou gen Moneywood k ap travay e sou tèren an. Byen, m vrèman apresye sa n ap fè a ti mesye, m swete nou kenbe la. E mèsi dèske w te kite nou antre nan estidyo w pou nou envade w san w pa t menm atann. E byen ke n konnen w ap travay anpil antanke direktè oubyen CEO radyo a. E nou vrèman kontan sa e nou swete w bòn chans e bon siksè. E pa bliye, Kontato se show pa w li ye. Byen jan tou m espere ke radyo a se radyo pa m li ye. E o moman opòten, n ap toujou bezwen pou pase nan show a pou pale plis de ou oubyen de pwochèn aktivite ke ou gen pou antreprann. Ben, show a rive nan bout li kounye a Montalè, men jis avan nou fini, èske ou gen yon dènye mo pou moun k ap gade w nan moman sa? M ap gen yon dènye mo pou emisyon an pou aswè a. E donk, kisa l ye? Se fòs, kouraj, epi toujou gen sa nan tèt nou ki se koperasyon. Pa gen anyen k ap fèt san inyon. Jounen jodi a, m panse avèk moun ki vwayaje, ki wè kòman peyi serye, ki gen tèt ansanm mache, m panse ke dènye mo m se sa, n ap kontinye ini nou yon fason pou nou kapab pote yon bèl leson bay menm nèg yo ki nan lòt peyi oubyen ki Ayiti yo k ap viv nou sou rezo sosyal yo. Mèsi. Medam e mesye, jan nou t ap gade l la, nou te gen avèk nou Montalais Pierre ki se CEO radyo JHP nan Brasil. Mèsi dèske w t ap gade show a. Pa bliye like show a e pataje l sitou pou plis moun ka wè show a. Mèsi, a la pwochèn.